M ap mande m, èske m t ap konnen tèt mwen si m pa t konn kèk zanmi? Moun lè m bezwen èd, m pa bezwen rele, y ap gentan reponn plètil. M aprann de yo. Wi, konn gen ba e konn gen wo, men se yo k ede m grandi. E wi! Moun ki di l se pwofesè tèt li, ka petèt elèv yon enbesil. Si nou wè m briyan, se paske m pwize enèji m nan kontak moun ak moun. Si m pa t konn nan kole tèt ak frè m, lè konsa petèt m t ap nan fouye tèt nan bouda moun. Di w ka viv pou kò w, se di menm do tounen w ka dòmi sou glas. San kolaborasyon, wi w ap make pa, men se pa sou plas. Se sèl moun ki gen kè lansann, ki pa vle mete tèt ansanm. Ego anfas miwa p ap ka ede w tout tan. Mete rankin, ògèy de kote, ouvri kè w, fèmen je w, kolabore ak yon zanmi w pou reyalize yon bagay ki gran. Wi nou diferan, e se diferans nou menm ki fè nou sanble. Nou tout konnen nou pa chwazi fanmi n. Kesyon, èske nou chwazi zanmi n yo? Sa k ap la nan abondans ak nan famin, sa ak ki w ap ka ret antye, moun, epi zannimo.